M pran kou, man. Sa w gen la menm? Ah. Toto. Monchè, mèsi anpil, man. Paske ou pran mwen. E mèsi paske ou pran mwen. M pa gen bon ekleraj. Epi tou, entènèt mwen pa twò bon. Si toutfwa apèl la koupe, silvouplè, m a voye mòd la ankò. Epi wa pran mwen back, silvouplè. Sa w gen, man? Sa w gen la? Monchè, Toto. Monchè, sa w konnen k pase, Toto? E, monchè, sa w konnen k pase, Toto, frè? Monchè, mwen avèk yon demwazèl, Toto. Mwen avèk demwazèl la, e depi nou piti, nou leve sou menm katye, nou viv ansanm, nou fè tout sa nou gen pou nou fè ansanm. Pou byen di w, se mwen menm ki pran vijinite l. Ok, baz. Se mwen menm ki pran vijinite li, sa vle di se mwen menm ki mete l nan lavi gason e se premye mennaj mwen. Se premye mennaj mwen, Toto. Nou pase tout sa pou nou te pase ansanm. Tout sa pou nou pase ansanm, tout peripesi nou, nou pase l ansanm. Monchè, si yon moun kapab di w, sa poko janm rive m, pandan ke m ansanm, nan relasyon ansanm avè l, ke yon jou, pou 2 jou pou m pa tande l. Sa vle di, m kapab di sa, tout fanmi mwen, tout moun ki nan antouraj mwen, konnen relasyon, konnen sa m ap pale a de relasyon mwen ansanm avè l. M kapab di se yon pafè relasyon. Ok, baz. Kounye a, Toto, mwen vin rive. Se yon moun m pase tout mizè m ansanm avè l, tout sa ou konnen m pase ansanm avè l, ba kote moman ou pa t bon pou mwen, nou te ansanm. Nou ansanm, e se yon moun ki pa janm, jamè kite m. Sa vle di se pa yon moun ki fè m defo de anyen, mwen menm m pa fè l defo anyen. Se pa yon moun kòmsi m konn sere l anyen. Tout sa m gen, m pataje l ansanm avè l. M kapab di w nou renmen, nou fiyanse, tout bagay. Kounye a, Toto, aprè nou t ap mal viv, kounye a, pandan n t ap mal viv, vin genyen, m vin jwenn yon ti djòb. Kòman m jwenn djòb la? Mwen jwenn djòb la parapò a yon zanmi. M t al konpoze nan bakaloreya. Pandan ke m al konpoze nan bakaloreya, epi m konpoze bò kote l, ben misye ale nan egzamen plizyè fwa. Misye pa janm ka bon. Kounye a la, m pa fè egoyis ansanm ak misye. Sa vle di pandan m nan egzamen an, m sipòte misye. Kounye a misye vin ban mwen. Kounye a la, m sipòte misye. Kounye a la, misye kòm rekonpans, paske li vin reyisi, li pa kòm rekonpans, lè li ale Kanada, li gon matant li ki ale, ki Etazini. Pandan matant lan Etazini, matant lan bezwen fè yon travay, kounye a la, kòm rekonpans, li refere m avè l. Li fè ke m fè plonbri, m fè elektrisite, epi m fè karelaj. Kounye a la, m vin gen djòb la. M vin responsab. Non sèlman m responsab djòb la, epi m vin, e mwen ki responsab djòb la, mwen ki fè, mwen menm ankò ki fè plonbri, elektrisite. Kounye a, m chita avèk mennaj mwen, lè m premye kòb m fè a, m di, Jessica, cheri, m di, premye sa m ap fè, piske m fiyanse ansanm avè w, m di, premye sa m ap fè, e m ap achte yon ti tè, paske n te gen pwojè pou nou marye. Kounye a la, m achte tè a, m achte, premye sa m fè, m achte tè. M achte yon ti tè. Pandan m fin achte ti tè a, Toto, pandan m fin achte ti tè a, Toto, pandan m fin achte ti tè a, aprè dezyèm bagay m fè, dezyèm bagay mwen fè, mwen lanse yon biznis, paske ou konnen, bagay yo pa t fasil, bagay yo vrèman difisil, epi m di l konsa, pou nou ka siviv, m ba li kòb, m di konsa, fè yon biznis. Vrèman, pou vi ke Bizi sosis la se yon bagay nou konnen trè byen. Kounye a nou achte sosis la an gwo Toto frè. Nou achte sosis la an gwo. Pandan n achte sosis la an gwo, nou kòmanse vann. Aprè 3, 4 mwa konsa, 3 a 4 mwa konsa, madanm nan tonbe malad. Sa vle di, yo vin voye yon bagay sou li. Kounye a la, menm kòb m t ap travay la, m depanse l nan maladi a, l fè 11 mwa entène lakay medsen fèy. Kounye a la, aprè 11 mwa, lè Jessica, ki se fiyanse m, lè Jessica ki se fiyanse mwen vin e trete, sa vle di, tankou jan moun yo konn di l, vin gaya, epi m di cheri. Wi, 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 wi. Lè l vin geri, lè l vin geri, kounye a la, nou tanmen ap pase, nou tanmen ap pale de bagay maryaj nou, piske maladi a fè l pa bagay, epi nou rete la nan bagay maryaj la. Kounye a la, mwen la mwen la ansanm avè l, n ap planifye maryaj. Toto frè m. Toto frè m. Monchè, nou rete la. M rete la, m ap planifye maryaj ansanm avèk Jessica. Pandan m ap prepare maryaj ansanm avè l, Toto, kou byen di w, 9 jou avan maryaj, m ap chèche Jessica, m pa wè l. M ap chèche madanm mwen 9 jou, m pa wè l. Premye sa m fè, m ale nan lapolis. Apre sa, m ale lopital. M fin ale lopital. M ale andeyò lakay kote fanmi li pou m wè. Pou m wè èske sa l genyen. Paske m bezwen konnen. Toto, an verite, maryaj, 9 jou avan maryaj Toto, m ka montre w sa yo Toto. M ka montre w Toto. Gade pou wè Toto. Toto. Tout sa yo. Kat envitasyon pou maryaj la. Kat envitasyon, men sa yo. Gade pou wè wi Toto. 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 Gade pou wè sa. Gade pou wè Toto. Wè sa, se pou yon zanmi m ki te rele Junior Pierre Philippe. Junior Pierre Philippe. W ap wè wi, gade pou wè. Tout sa yo kat envitasyon Toto. Pou maryaj la. Gade pou wè. Gade pou wè tout sa yo. Kat envitasyon Toto. Tout sa w ap gade la, kat envitasyon. Men yo. Kat envitasyon. Sa k pase kot Jessica menm? Kounya la, Toto. Talè. Talè. Kounya Toto. M ap chèche, m pa gen souf. M ap kriye. M gen dlo nan je m. M pa konn sa m fè. M vin rete tankou yon i k ap tann pren. M tèlman santi m pa konn sa m fè. Kounya Toto, se yon zanmi ki pwòch ansanm avèk fanmi an. Epi ki wè m. Li di m frero menm. Li di, di dyab bonjou, l ap manje w. Pa di dyab bonjou, l ap manje w. Li di, moun yo gen dwa fè w sekrè, fanmi Jessica ka fè w sekrè, men mwen menm m p ap fè w sekrè. Li di m, tout chèche w ap chèche Jessica, ou wè w pa ka wè l. Ou wè, ou ap chèche Jessica, ou pa ka wè l la. Li di m konsa, li di m ap di w sa, men silvouplè, fè sekrè ansanm avèk sa, pa di se mwen menm ki di w sa m ap di w la. Pa di se mwen menm ki di w, pou w pa mete m nan zen. Li di m konsa, Jessica, se nan pwogram Biden, li di m ke Jessica ale. Toto, Toto, Toto frè, li di m se nan pwogram Biden, Toto. Sa k ap touye m nan frè m. Sa k ap touye m Toto. Ou konn sa k ap touye m zanmi? M gon bòs. Se li k konn fè inifòm pou mwen depi m piti. Misye konn koud byen. Misye rele bòs Mama. Kounya la, sa m di, jou m pral achte twal la, Jessica ale nan mache ansanm avè m. Toto. Jou m pral achte twal la, l ale nan mache ansanm avè m. Jou m pral, m ale, m tou pase kay bòs Mama, m bay koud li. E lè, sa k pi di a, lè bagay la, lè kostim nan fini, se li menm ki vini ansanm avè l. K al dèyè l pou mwen k vin ansanm avè l, Toto. Li pa janm di w anyen. Toto, li pa janm di m anyen, Toto. Li pa janm di m anyen, Toto. Toto, m achte soulye maryaj devan Jessica. Li pa janm di m anyen. Tout sa m fè devan w, ou pa janm di m anyen. Mezanmi, ou wè m ap prepare bagay pou resepsyon. Ou pa janm di m anyen. Ou pa janm di m anyen. Toto, tout sa m fè. Li pa janm di m anyen, Toto. Li pa janm di m anyen. Tout bagay nèt. Li pa janm di m. Li pa janm di m anyen. Se yon nan bouch yon moun ki di m ke li ale nan pwogram Biden. Kounye a, lè moun nan di sa, m defrize kò m. M di m pa kwè sa w di m nan se verite. Li di, yeah. Li di w mèt kwè m. Kounye a, se lè misye rale, li rale yon telefòn epi li montre m. Li rale telefòn nan, li montre m. Epi lè m gade, mwen wè, lè m gade, mwen wè, depi nan anviwònman kote m gade a, m wè se pa Ayiti. M wè, depi nan anviwònman, m di, ah, sa se pa Ayiti. Men malgre sa, m pa vle kwè non. Kounye a la, lè l rale yon lòt bagay la, l montre mwen, lè m gade mwen, m wè l ansanm avèk yon nèg ki babi, sa vle di ki a bab. Se lè sa m vin kwè Toto, an verite, frè m. Monchè, m pa t gen pwoblèm, Toto. Se kounye a m gen pwoblèm, man. Yo, man, Jessica trayi m, man. Jessica trayi m, Toto, man. Frè, Toto trayi m. Trayi m. Li pa ta fè m sa, man. Sa k pi di a, se pou s on moun toujou pale, m toujou gen kominikasyon ansanm avè l, Toto. S on moun m pa janm, e pon, si l pa tande m, si m pa tande l, menm si s on telefòn, l ap prete kanmenm pou l rele m. M ap rele l kanmenm. L ap prete yon telefòn pou l rele m. Men jodi a, Toto, gen nenpòt mwa, m ap chèche. Ban m di w, men èske se fanmi l ki voye l nan Biden nan oubyen yon lòt nèg? Kounye a la, moun nan di m konsa, moun nan montre m, se sa m di w wi. Moun nan montre m, lè moun nan montre m foto a, m wè s on nèg, m wè li ansanm avèk yon moun, yon nèg babi. Li ansanm avèk yon nèg babi. Sa vle di, pwoblèm ki, yon nèg babi. M pa gen fanmi nan peyi etranje. Jessica pa gen moun nan peyi etranje. Kounye a la, se sa k fè m vin panse, m di bon, m di jan l ye a, m t ap soufri, m ap kriye. Men m di m pa ka pa, m pa ka pran, pa ka, m di m pa ka pa rele. M di m pa ka pa pran rezo a. Paske, sa w konnen, Toto? Sa w konnen? Jessica toujou anba live selibatè. Bon ti dlo non, freo. Bon ti dlo, man. Bon ti dlo, baz. M pa gen dlo kote m ye a. Li toujou anba live selibatè, frè m. Men ou konnen se yon moun, nou gen nou lontan, Toto. Ban m di w. Se yon moun nou gen anpil tan ansanm. Sa vle di m mete nou ka gen 14 an anviwon ansanm. Sa vle di yon moun m konnen byen, m konnen byen, m konnen tout sa l ka fè, m tout sa l pa fè. Lè l ap bay nan, m pa janm panse. Sa k fè m vin panse avèk sa, se bagay sa. Lè moun nan rele m, li di m sa k fè m vin panse ansanm avèk bagay, e fè vin panse ansanm avèk live selibatè, m di, li pa gen moun Etazini. Mwen, m pa gen moun la. Si l jwenn yon moun, se paske l jwenn yon moun anba live ki fè, paske m pa janm entèwonp li. Paske se yon moun m fè konfyans. Se yon moun m fè konfyans. Se moun nan fè m konfyans. M kapab di w sa. Yo, m santi m, se yon moun m ap viv nan yon pafè kominikasyon ansanm. Li pa sere m anyen. Kounye a la, lè m di misye, lè m di pa, moun nan ki di m sa, m di, li di m, kounye a moun nan di m konsa se, m di kòman w fè Jessica jwenn yon moun fil pou li? M di mwen menm, m pa nan, m di m pa gen moun Etazini. Ou menm, m di li pa gen moun Etazini. Kounye a l di m non. Li di m konsa se sou telefòn manman li toujou konn pale ansanm avèk moun nan. Mwen menm telefòn. Ka kenbe l menn. M toujou, telefòn li toujou nan men m frè. Telefòn li toujou nan men m. Li pa konn sere m telefòn, mwen m pa konn sere l telefòn tou. Kounye a li di m, kounye a li di m se sou telefòn manman an. Kounye a la, menm frè a, li gon gran frè, lè m prale nan lapolis, m di yo, m di, ann ale non, ann al nan lapolis ansanm avè m. Lè m prale a, mwen menm poukò m k ale, li pa ale ansanm avè m. A di menm misye, menm frè a te gentan konn bagay la. Frè a konnen, kounye a la moun ap di menm frè a pandan l rive lòt bò a, yo fil pou li tou. Sa vle di li menm li te konnen l ap bagay sa yo. Men mwen lè m pale ansanm avè yo, fanmi yo, yo pran, yo mete tankou kòmsi yo nan, yo pa konn kote l ye. Yo pa konn kote l ye. Men pa kont se kounye a m vin konnen, m vin konnen sa frè m. M vin konnen sa, Toto. Se? Jessica mechan, man. Toto, m pa konn sa m fè, frè m. M renmen madanm mwen anpil, man. Nou gen anpil tan ansanm. Non, ou pa ka rele l madanm ou ankò, bro. Yo, men, Toto, m pa aksepte w rele l konsa, baz. M pa aksepte. Doulè yon gason se pou tout gason, baz. M pa aksepte w rele l madanm ou, baz. Konprann, man? Konprann? Gen moun, menn, menm si y ap fè w mal la, menn, y ap ba w ti tèk bò w oubyen y ap mete w alèz nan yon sans, swa ap kriye w fon sèl kriye. Men si w panse fanm nan disparèt, menn, e jis an ap w ap konnen fanm nan e bon l bon nan Biden epi yon lòt nèg aplike pou li, menn, ou pa ka rele moun sa madanm ou, freo. Yeah, men Toto, yo, m renmen, m renmen, m renmen l anpil, man. M renmen l anpil, man. M renmen l anpil. Se moun fè tout trik, tout, yo, Toto, m poko pase de, se li premye mennaj mwen wi, man. Se mwen k pèdi l, zanmi. E mwen k pèdi l, wi. M depanse tout sa m genyen, man, pandan l mare, pandan l malad, lè m jwenn djòb la, tout sa m genyen, tout sa m genyen, tout kòb m fè nan bagay la, fè 11 mwa lopital, 11 mwa kay ougan. E kòb pa m, 90 pousan nan lajan, e mwen k depanse l. M pa di sa kòmsi an tèm de repwòch, non. Non, yeah, yeah, m konprann kote w ap. M pa di sa an tèm de repwòch. Men, m panse, omwen, si l t ap fè yon bagay, li te kapab di, m pa konn sa pou m fè. Toto, m santi m pa, depi, m santi m gon, m santi m pa konn sa pou m fè menm. Ban m di w, man. M santi m. Ban m di w, man. Si se pou kriye, man, si se pou kriye, man. Ou pa yon robo. Ou te mèt tande n ap di nou tòg, depi se yon bagay ki fè nou mal menn, ou gen dwa pou kriye. E bagay la tèlman fè w mal, ou rele nan live la ou vin di sa menn. Men pa bliye menn, sa k fèt lan men, tande, tande, tande. Sa k fèt la, l gentan fèt deja bro. Wè ou menm k ap kriye jodi an la, pa jwenn yon lòt fi menn ki pran w ki reyalize plis bagay ansanm avè w toujou menn. Toto, sa se pwomès mwen menm ansanm avè l pou yonn nan nou pa t janm kite lòt. Mwen k pran vijinite l, e li menm ki premye mennaj mwen. E mwen k pran vijinite l. Se li menm se premye mennaj mwen, Toto. Toto, m pa konn sa m fè. M renmen madanm, m renmen l anpil. M pa ka pè di l pa madanm mwen. Ou pa vle pèdi fi an? M renmen l anpil, m pa konn sa m fè. Ban m di w, ban m di w. M pa konn pase tout tan sa, frè m. Zanmi, m pa konn pase tout tan sa m pa tande, Men, ban m di w, si nou ta fon fason nou fè Jessica rantre an kontak ansanm avè w, sa t ap fè w plezi? Toto, silvouplè, m pa konn sa m fè. M pa konn sa m fè. Silvouplè, mezanmi, m ap di, Jessica, cheri, ou konn nimewo m, se menm nimewo a m genyen. W ap kouri m sou mwa depase. Ou pa janm rele m. Ou konn nimewo m. Se yon sèl nimewo m gen. M pa gen 2, m pa gen 3 nimewo. Cheri, silvouplè. Ban m yon apèl non. Ou pa ta fè l konsa. M pa merite sa. Ou pa ta fè l konsa. M pa merite sa. Silvouplè, ban m yon apèl. Ban m yon apèl, silvouplè. Menm si se yon apèl, ban mwen non, rele m non, cheri. M te panse mouri ou mouri. M t ap fè. M te panse mouri ou mouri. Se kounya m konnen sa w fè. Men w pa ta fè l konsa. Ou te ka touye m tou, an verite ou te ka touye m. Men lanmou m p ap chanje pou ou. M toujou renmen w cheri. M toujou renmen w. Ou ka chwazi fè m sa. Men m toujou renmen w. M toujou renmen w. M toujou renmen w cheri. Silvouplè. Ban m yon apèl. Mezanmi moun k anba live la silvouplè. Ede m non. Èske w gen foto Jessica? Wi, men, mezanmi, silvouplè, silvouplè, si yon moun, si gen yon moun, si gen yon moun, mezanmi, ki kwaze avèk bebe sa ak mwen, men ni, mezanmi, se tout vi m, wi, se tout vi m, madanm mwen. So, ou prè pou ba l yon dezyèm chans aprè sa l fè a? Yo, m renmen l anpil, frè m, m renmen l anpil. M pa wè kòman m pral kontinye vi m san li. Silvouplè, cheri, men ni moun ki Miami, nenpòt kote w ye, si w kwaze avè l, pale avè l non, silvouplè. Pale avè l pou mwen non. Silvouplè, di frè w ap soufri, di frè w anvi tande l, silvouplè, di frè w anvi tande l. Di l rele m, mezanmi, silvouplè, ede m pataje l, silvouplè, l a tande m. Gen mwa, m pa konn fè tout tan sa m ap pale pou m al pou m pa tande madanm mwen. Se premye fwa m ap kouri sou mwa, m pa tande madanm mwen. Se kounye a m konnen. Silvouplè, mezanmi, nou menm k anba live la. Silvouplè, men cheri m nan. Men ni, men bebe m nan. Ede m, silvouplè. Ede m non, mezanmi. Mezanmi, Mezanmi, pa gen moun la ki konn Jessica? Mezanmi, silvouplè, ede m. Ede m non. La pa, la, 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 li konnen. La wè mwen, paske m pa konn sa m fè. Silvouplè, mezanmi. Men madanm mwen, men cheri a. Men ban m di w, ban m poze yon kesyon men. Ban m ka poze yon kesyon freo? Wi, ou ka poze m li. Men, si li ta deside bay vag men, sa w ap fè? Ou ta sipoze m li. Yo, m renmen madanm mwen. M renmen l anpil yo. Se premye madanm mwen, premye mennaj mwen. M pa konn lòt fanm. M pa konn lòt fi menm. M pa konn.